Fanmi m yo, kòman nou ye? La grande famille mardi, kòman nou ye? Lakou kay Taya. Se byen mwen menm, an chè e an os, wi, se byen mwen menm ki ap pale ansanm avèk nou. Nou tout konnen trajedi an ki te pase a vandredi pase. Vandredi pase, mwen kanpe devan DHL. Sa vle di mwen ta pral achte yon choz nan yon zòn ki pa zòn cho, ki pa zòn de non dwa, yon zòn ki gen aktivite, ki gen faktori, ki toujou gen anpil moun, anfas DHL, yon antrepriz entènasyonal kote tout moun voye nenpòt papye atravè lemond antye. M kanpe la, m ap travèse lari, paske m fèk apèn desann yon machin, gen yon Nissan Patrol de koulè nwa ki kanpe devan m. M ap ouvri yon ti parantèz pou m di nou, malere pa fè kidnaping. Malere petèt ka fè kidnaping pou gran nèg. Paske modèl machin sa a, mwen wè a, li pa ka pou malere. Machin nan kanpe, otomatikman l kanpe 2 pòt nan zòn mwen an ouvè. Sa vle di, 2 pòt ni devan ni dèyè nan bò kote m nan, yo ouvè epi 2 gwo jenn gason desann. Epi yo fè m siy a pwent zam nan pou m monte. M fè kòmsi m pa wè, sa vle di yo pa ban m tan pou m ta menm deplase. Nèg yo desann, yo leve m met nan machin nan. Men, yo bare, machin nan bare anfas yo. Sa vle di, sa k ap fèt la, se moun k ap vini anwo oubyen anba k ap wè l. Men nan zòn anfas mwen an k toujou gen aktivite a, yo p ap wè l. Kounye a, mwen menm, lè yo lage m anndan machin nan pa dèyè a, mwen konstate ke mwen fè katriyèm moun ki moute machin nan, ki anndan machin nan, sa vle di ki kidnape. Yo mete yon bagay nan tèt mwen. M pa ka idantifye kote m ye. Yo pran chemiz ki te sou mwen, yo mare mwen. Fanmi m yo, bagay yo anpil. Mwen toujou sou kad emosyon m paske gen de bagay vrèman m p ap sonje, men kanmenm, m ap ba nou lesansyèl. Vandredi a, mwen rive kote yo mennen m nan. Mwen pa konn kote m ye, paske tèt mwen te bande, tèt mwen te gen yon kagoul ladan l. Mwen rive, nèg yo ap bay presyon, yo mande m yon nimewo de telefòn. Mwen bay youn, mwen bay nimewo madanm mwen. Nan maten, mwen t ap jwe sou telefòn nan avan m sòti, paske madanm mwen t ap kwit yon manje, m t ap tann li avan m sòti. M ap jwe sou telefòn nan, men abityèlman lè m ap jwe sou telefòn nan, m pa vle l okouran, m desann volim nan. Telefòn nan sou silans. M bliye mete l, m bliye mete l sou sonri, telefòn nan ap sone. San rete, yo bay 14 apèl, yo bay madanm mwen 14 apèl, selon sa madanm mwen di m. Lè yo wè sa, yo ban m yon kou nan do m. Se sèl grenn kou ke m pran. Bondye pwoteje m anndan an, nan mitan lyon sa yo, nan mitan fewòs sa yo, Bondye pwoteje mwen. Mwen pran grenn kou sa sèlman. Lè m wè tan ap pase, tan ap pase, men m fè yon ti jan egzamine moun yo, mwen etidye konpòteman yo, an un clin d'œil, m gentan wè kiyès ki abòdab nan yo. Kounye a, lè nèg ki pi yon ti jan awogan yo ale, epi gon mesye m abòde l, m di, mesye, èske l ka fè m pale a fanmi m, paske fòk fanmi m konnen ki bò m ye, si gon ranson pou yo bay li. Tandike yo gentan ap pale a fanmi m san m pa konnen. Epi, misye di m, monchè, anndan gen kamera wi. Si pou m ta fè w pale la, fò w nan twalèt la pou m ta fè w pale. M di pa gen pwoblèm. Ou tande anndan gen kamera. Sa vle di sa a pa kay malere. Mwen rantre anndan twalèt la, misye ban m nimewo telefòn nan, m kouri rele. M rele, m di alo, bagay sa yo, men ki bò m ye, men ki bò m nan men bandi, bagay sa yo, m pa konn kote m ye. Kounye a, misye di m, misye di m monchè w fin pale. Li rakwoche. Mwen rakwoche epi m fini. Nou rete la, y ap negosye san m pa konnen. Men, depi lè m rantre anndan, m di, m gen yon espwa ke Bondye Danyèl la, Bondye ki te sove Danyèl nan fòs lyon an, Bondye ki te sove pèp Izrayèl la mete m deyò. Gon kote m pral vin pèdi espwa. Espwa m pral vin pèdi an, se paske mwen wè. yo kòmanse ap egzekite jèn gason menm jan avè m, ki te gen pou bay kòb, men kòb poko ka disponib pou yo bay. Gen yon jèn gason, m ka di apeprè, si m t ap gade, m te ka ba l antre 23 e 24 an. Nèg yo mete l sou lè lye, y ap fè videyo l, yo tire l, yo ba l yon grenn bal. Epi jèn gason an tonbe, l ap jigote, l ap jigote, soufrans fè rès la. Sa vle di, yo pa bay moun de bal, yo ba w yon grenn bal, epi pou soufrans lan, li menm, li fini. Malgre sa, m potko janm pèdi espwa. Mes frères et sœurs, m potko janm pèdi espwa. Kòmsi m ap viv bagay sa an live, men m oblije eksplike l paske se la fami yo bezwen konnen kijan fè a te pase. E m swete Bondye ban m kouraj samdi si Dieu veut pou m kanpe pou m temwanye la grandeur de Dieu. Mwen kite sa. Answit, nan demen si Dieu veut ki se samdi, ayayay mwen. Jou pèp Bondye a te kanpe pou priye Bondye. Depi vandredi jiska dimanch maten, m santi gen yon revèy ki fèt. M santi gen lafwa k ap ogmante, m santi gen yon travay k ap fèt paske m pa santi m sèl ditou, m santi m gen yon fòs. Nan samdi, yon lòt jenòm ankò, yo vini avè l, yo egzekite l menm jan, yon sèl grenn bal, soufrans fè rès la. La a m di kèt, Bondye, m kòmanse ap di testaman mwen. M fè kilt ansanm a legliz mwen, paske m konn lè ap monte, lè ap desann. Mwen fè kilt, m gon espri de priyè. Lè dimanch maten rive, lè Bondye pral delivre m nan, kòm kouzin Flona di m yon bagay, paske nan lè egzakteman bagay la pase a, nan lè egzakteman li di m ke legliz ta fè yon priyè tou. Epi, Li gen yon jèn gason yo rele. Antre parantèz, mwen se onzyèm moun ki antre anndan, onzyèm pèsonaj. Te gen yon ti pitit 13 an, apre sa, yon ti fi, apre sa, tout lòt nèg yo nèt se te gason. Se te, tout lòt moun yo se te gason. Dimanch maten, yo pral egzekite yon jèn gason ki ta dwe bay kòb depi samdi. Paran pa bay kòb, yo pral egzekite l pandan y ap fè videyo pou li. Men, nou konnen nan klan sa yo toujou gen yon chèf, premye chèf e dezyèm chèf, twazyèm jiska sa k pi piti an. Dezyèm chèf la kanpe, epi li egzamine bagay yo. Petèt Bondye ka travèse l, rantre anndan l, paske se sa k pou ta fè deblozay lan pete pou mwen menm, mwen ta sòti anndan kote m ye a. E menm ke m ta gen lajan, menm ke m ta gen 1 milyon dola, sa yo te mande a, m te ka toujou mouri. Yo te ka pran lajan, e moun ki pot lajan vini an, m te ka toujou mouri. Men pa la gras de Dye, se pa t plan l. Kounye a, premye chèf la pral tire, dezyèm chèf la di misye, kòm jodi a dimanch, trè saj li pale, kòm jodi a dimanch, an nou tann pou n wè, demen lendi an, petèt jodi an, ki se dimanch, pa gen labank, moun yo pa ka fè tranzaksyon, an nou kite jenòm nan pou demen si Dye ve. Oh, otomatikman, misye di sa, misye santi l estomake, l pran telefòn nan, l bay misye kout li nan figi, bow! Mes frères et sœurs, fanmi m lakay mwen. Dezyèm chèf la rale zam li, l bay premye chèf la yon bal nan vant. Oh oh, lòbèy pete. Priyè a monte, gras la desann. Dife pran nan kan ènmi an. Nou pa konnen, dezyèm chèf la fin bay misye bal, misye ap jigote atè a pou l trepase. Dezyèm chèf la degaje l, li menm pa konn sa l al pran si se lajan, paske anndan gen lajan, tout moun ap degaje yo pou yo pran lajan. Nèg ki te ban m pale nan telefòn nan, m di misye, m pa konprann, èske w ap kite nou mouri la a sou konsyans ou, piske ou wè sa k pase a la a? Misye di m fò m ta jere l, fò m ta ba l 10 000 dola. M di misye pa gen pwoblèm. Misye ban m 250 goud, li file yon nimewo nan pòch mwen. Sa vle di pou m ta rele l, pou m ta an kontak avè l. M di misye pa gen pwoblèm. Konsyans mwen manje m, m di yon jèn gason konsa pa ta dwe nan eta sa a paske mwen lèse Sentespri travèse l pou Sentespri fè l delivre. Men akoz de mwen menm, 3 lòt moun pral delivre. Akoz de mwen. Kounye a, fanmi m yo, mesaj la ap long, temwanyaj la long, mwen oblije voye l. Misye pran mwen, li pran nou, m pase men mwen pran ti pitit 13 an, epi li pran nou 4 l al mete deyò. Akoz de mwen menm, anpil lòt moun delivre. E m ap di Bondye mèsi pou sa. Mwen sòti, mwen pa konn kote m ye. Imedyatman m sòti deyò a nan yon peyi dezète, nan yon zòn dezète kote menm Ayisyen, ti po nwè p ap rete, nou wè yon machin blan. Sa se zanj Bondye menm voye pou mwen. M wè yon machin blan, yon pikòp de koulè blanch ki kanpe epi yon milat sou li. Mezanmi sa yon milat ap fè nan zòn sa a? Si se pa Bondye menm ki desann, si sa yon milat ap fè nan zòn sa ki desann, ki desann vit li epi li fè nou, li fè nou siy san nou pa pale, san nou pa mande, li mande, li fè nou monte machin nan. Lè nou rive, li kouri, li kouri, li kouri, li kouri machin, li kouri machin tèlman nou te lwen. Lè m rive sou asfalt lan, se lè sa m rann kont mwen se anba mòn kabrit mwen ye. 250 goud jenòm nan te ban mwen an se li nou itilize pou n moute moto, pou n peye moto pou n al Kwadèboukè. Lè m rive Kwadèboukè, nou separe, youn bay lamen. Mwen menm, m ap chape poul mwen paske m pa vle moun swiv mwen. Paske w konnen yo konn vizaj nou, yo wè vizaj nou, yo gen kamera de siveyans, sa vle di si y al nan kamera yo ka wè vizaj nou. Mwen mande yon mesye yon minit paske m di si m si m delivre konsa petèt kòb la ka poko bay. Pandan m rele kòb la poko bay vre mes frères et sœurs, yo sot e Mimoz gentan rive vrèman. Pandan Mimoz y ap tann lajan nan men Mimoz, Mimoz ap pot lajan, gen dife nan kan enmi an, gen dife, moun ki ta pral pran lajan an pèsòn gentan si l pa gentan trepase menm se chans paske l pran bal, li kouche l ap bay san. Epi Mwen rele, mwen rele, mwen pran 200, yon machann papadap ka fè 8 dola sou 100 dola, li fè m kado 250 goud. Tout sa yo se mirak Bondye. Li pran, m pran yon moto san fè pri, m di lage m Santo 12, li lage m, m ba l kòb li. Vwala. Men kòman Bondye li menm li retire m anba men mechan yo. M ap pwofite salye kouraj fanmi m, kouraj legliz atravè latè antyè. Tout moun ki te panse bay on dola ki pi piti jiskaske nou rive rasanble kòb sa yo te mande a. E yo te yo t ap fè pri pitit Bondye, men Bondye li menm li itilize mwayen yo pou pitit Bondye mete mete tèt li deyò. Paske se menm kidnapè yo ankò ki ban mwen kòb pou m transpòte tèt mwen ale lakay mwen. E m ap di tout la gloire est à Dieu. Kontinye ede m priye e m swete fratènite sa ke fanmi sa genyen. M ap salye yon gwo potorik gason ki se Jordany. M ap salye anpil kouraj nou. Anpil, anpil, anpil devouman ke fanmi m genyen. Sa vle di nan mwens ke 24 è yo jwenn yon kòb pou yo voye. Sa vle di se pa yon lajan nou te genyen sere, se pa yon anyen nou te genyen vrèman, men nan mwens ke 24 è nou jwenn li pou nou voye. Sa vle di si se te pou lajan, mwen, mwen pa t ap mouri. Byen, menm ke mechan an li menm li te ka pran lajan l, li itilize yon lòt fason, li tiye m, bagay sa yo, men si se te pou lajan, si se te pou fanmi an, legliz mwen, m pa t ap gen anyen paske ni famiy mwen, ni legliz mwen, e m ap m ap pwofite salye kouraj 2 jèn gason ke nou pa konnen ki se Ronikel Genard, parenn mwen e ki youn ki rele Estimable Junior, 2 bon pyon, 2 bon pyon, si nou wè m jodi an vivan se gras a yo. Se gras a yo menm, se gras, gras, gras a yo menm. Fanmi m te ka gen lajan, men kiyès ki ta pral pran sa an chaj? Èske Mimoz ta pral pran sa an chaj? Èske Sofia ta pral pran sa an chaj? Èske tout nenpòt moun ta pral pran sa an chaj? Yo menm depi jou a, yo pa manje menm jan avè m. Depi jou a yo pa dòmi menm jan avè m, se kòmsi yo menm yo te anndan tou. M ap salye kouraj yo e m ap di nou, yo nou se fanmi m, yo menm yo se zanmi nou tou. M ap di nou, kontinye ede nou priye paske lit lan pa fini paske e si moun yo gen kamera videyo, petèt m pa konnen, men sèl sa m konnen, Bondye li menm li kapab. Letènèl rèy ankò, il est puissant dans les combats. Ede nou priye pou n kapab toujou gen viktwa sou ènmi an. M ap swete nou pase yon trè bòn joune, ke Bondye beni nou.